Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Friza ki retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, mes amours, se pa yon videyo m pral pale de sesi, sela, se lòt bò, se sesi, se sela. So m vin pale avè nou de peyi m. So n ap wè m mete yon bèl ti rad ki make Ayiti. So m fyè de peyi m e m kontan paske m se yon Ayisyèn, mwen fyè de li. Malgre w tande tout sa w tande de li, m fyè paske m se yon Ayisyèn. Menm si m ta rive nan lòt peyi, m p ap di m p ap natiralize, men natiralize a ap l ap pran du tan paske m renmen peyi m anpil, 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 anpil. Ann pale mes amours. Mwen vin pale avè nou konsènan de viris k ap fè aktyalite nan peyi an, nan mond lan antyèman. Ki viris li ye? Ke tout moun konnen, menm si yon ti bebe ou pa, l ap tande pale de kowonaviris lan. Ke maladi sa a fè anpil, anpil raj deyò a mes amours. Pran anpil prekosyon. M ap pale avèk Ayisyèn mwen yo dabò. Ayisyen yo, nou konnen, nou s on pèp ki gen anpil sipò, ki gen anpil kouraj, ki gen anpil fòs pou n batay avèk kenenpòt fòs ki parèt pou l fè fòs ansanm avèk nou an. Paske non sèlman nou gen anpil priyè, nou gen anpil moun k ap priye pou nou. So, Bondye nan amou l, nan konpasyon l, li tou kouvri nou, ke maladi sa, m p ap di nou p ap viv li la, nou p ap viv li, ke li pa nan peyi m nan, m p ap di sa, paske gen anpil moun k ap di, maladi a poko antre, genyen k ap di maladi a nan peyi a, genyen k ap di maladi a poko nan peyi a. So, nou pa konn sa pou n pran, nou pa konn sa pou n fè. De preferans, tout moun ki pa konnen kisa pou l fè, kisa pou l fè, e kite swa moun nan di, sa se chwa pa l. Li ka di l pa nan peyi an, se konsa tou l ka di l nan peyi an. Sa vle di tout moun gon chwa. Men chwa pa w la, ki se ou menm, ki se mwen menm, ki se yon lòt, w ap pran, w ap swiv tout konsèy dijèn yo, yo di pou nou swiv yo, rete an karantèn menm jan avèk fanm bon kè a ki se Fritza, rete lakay nou. N ap wè atis yo lage yon videyo, yo di mwen ret lakay mwen, n ap fè menm jan avèk tout atis ki di yo ret lakay yo a, de menm ke nou menm tou n ap di wi nou menm nou ret lakay nou tou. Mes amours, konsènan de kachne ke yo t ap bay, distribiye ke majistra a te voye ban mwen pou m te bay. M gentan bay anpil. M gentan bay anpil, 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 anpil. M gen plizyè modèl. Sa se sa k te rete pou m te itilize. Avèk moun ki pwòch mwen ki te rete m potko bay, se sa yo te rete. Aprè sa, m vin tande nouvèl yo di ke si ou pako enfekte ak maladi a, ou pa ka itilize l. Mwen ap di a tout moun mwen te gentan bay, mwen te gentan fè kado, pa itilize l ankò. Pa rapò tou yo di, si ou itilize l yon fwa, ou pa sipoze itilize l ankò 2 fwa nan menm moman. Depi ou te gentan sèvi avè l, ou fè 2 zèdtan avè l, retire l nan nen w, chanje l, mete yon lòt. Sela vle di gen anpil moun k ap mal sèvi avè yo. Mes amours, m pa ta swete n ap kouri pou maladi a. Ke Bondye epanye nou de maladi a, epi nou menm n al chèche l. Pran prekosyon, lave men nou avèk klowòks, nou konn sa deja. Toujou pran le swen, clean men nou. Pa sòti, rete lakay nou. Rete lakay nou pou 2 jou. Sa p ap retire anyen sou nou, se konsa nou ka pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, pwoteje zanmi nou. Rete lakay nou, rete lakay nou, se konsa nou ka ede yon nasyon. Paske nou soti, nou prèske di nou soti venkè, paske maladi a, m p ap di l pa Ayiti, men Bondye epanye nou, Bondye kouvri nou, Bondye kache nou avèk manto de gras li, ke nou poko jwenn anyen, anyen, anyen. Malgre yo di wout bò enfekte, nou rete la ak fòs, ak kouraj pou nou di ke Bondye nan amou l, nan konpasyon l, l ap geri tout moun ki gentan enfekte de maladi sa a. Menm si pousantaj la minim, men nou pa vle tande maladi sa a menm nan peyi a. Konsènan m tande yon moun ki t ap lage yon videyo, li di, e yo vle vin ba nou yon vaksinasyon kont maladi a. Mes amours, nou menm k ap viv nan peyi an la, te mèt te, nenpòt moun ki soti, nenpòt kote l soti avèk yon piki konsènan de maladi sa ke lemonn antye ap viv li a, pa dakò pran l. Pa dakò pran l. Paske si yo te gen pou yo te bay, yo t ap bay peyi yo a li. Paske gen anpil peyi, yo prèske pa gen moun ladan yo ankò. Prèske tout moun prèske fin mouri pa rapò ak maladi a. Mwen prèske di, se Ayiti sèlman ki rete kòm yon peyi mizerab, ki rete, ki pa, nou pa tande moun mouri ladan l, nou pa tande moun fè sesi, moun fè sela. Nou rete fò e pwisan. Paske Bondye nan amou l, nan konpasyon l, li wè nou sibi twòp. Li wè nou pase twòp mati, li gen, nou sibi twòp, nou pa ka sipòte tout bagay sa yo, twòp pou nou. Lespri nou prèske fin ale, pa rapò nou twomatize de tout bagay k ap pase, pwoblèm ensekirite, pwoblèm, wouch, tout pwoblèm. Avan maladi sa te vini, nou te nan yon pawòl kidnapin nan peyi sa, kidnapin agoch, kidnapin adwat, nou sesi, nou sela, nou, lespri nou piti, lespri nou kwense tèlman nou sibi nan peryòd sa la. Bondye pa t ap janm kite sa pase nou. Se sa k fè pyès moun pa al chache kote maladi sa ye mete l anndan nou. M ap mande pou tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, tout moun pran prekosyon. Ou pa nan peyi m nan oubyen w nan peyi m nan, depi w se Ayisyen, ou se Ayisyen, ou pale kreyòl, ou konprann kreyòl, ou gen yon paran ki, menm si w ta natiralize nan yon lòt peyi, ou gen san nou anndan w, pran prekosyon. Pran prekosyon. N ap ede w priye, de menm ke ede nou priye tou. Paske nou konnen lapriyè se yon, se sèl bagay ki ka, se sèl fòs ki ka goumen avèk tout fòs. Bondye konnen nou la. Bondye nan amou l, nan konpasyon l, nan gras, li gentan fè nou gras la deja. Men mèzamou, pa al chache maladi a pou nou mete l anndan nou. Pa okipe pyès moun k ap vin avèk kenn vaksinasyon. Dayè, nou prèske di nou soti venkè paske nou pa ka nou tande pou sa nou tande k ap pase nan lòt peyi yo, pou sa nou tande moun k ap mouri. O, nou fyè paske nou se Ayisyen, nou fyè paske nou pa gen maladi sa yo, nou fyè paske nou pa gen jan de moun sa yo k ap mouri. Nou tande moun sa yo k ap mouri, bagay ki fè tèt nou fè nou mal, mezanmi. Men, Bondye konnen kisa l ap fè, Bondye konnen, paske nou tout se pitit Bondye, pa gen yon pòsyon pou Bondye, yon pòsyon pou Satan, nou tout se pitit Bondye, nou kreye avèk limaj, à l'image de Dieu, so Bondye ki konnen kisa l ap regle avèk sa li p ap regle. Moun ki gentan mouri deja yo, so nou di yo, nou regrèt sa pou yo, si yo mouri an Kris, Bondye ap fè sa l konnen avè yo. Si yo pa mouri an Kris tou, yo mouri. Men antoulèka, mwen p ap bliye pase sou chanèl la pou m pa remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl mwen an. Yon gran, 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 gran mèsi. Fanm Bokè a te pote konsèy sa pou nou maten an, paske li santi fòk li te pale avè nou konsènan de sa. Paske fanm Bokè a rete an karantèn lakay li tou, ke tout moun fè menm jan avèk fanm Bokè a, ret lakay ou. Jan w wè atis yo di, ret lakay ou. M ret lakay mwen. So tout moun ret lakay yo, pa chache al chache maladi a lòt kote pou vin pote ba nou lakay nou. Tout moun ki ret lakay yo, ou menm ou tande moun nan ret lakay li tou, pa al anmègde moun nan lakay li, ret lakay ou tou. Se konsèy sa m te pote pou nou mes amours. Babay, pase yon bòn jounen. Pa mache, pa sòti, rete lakay nou. Se te ti konsèy sa m te pote pou nou. Bye, bye, bye.